kòm patwon, 6% sou ouvriye a epi pou l depoze 12%. Sa patwon an fè, si w konnen? Patwon an pran 6% pou ouvriye a, lè m al verifye nan ONA, li pa depoze l. Sa di menm kòb sa, menm kòb malere a, li pran tou. Li pran kòb malere a, li pa depoze l. M di, kèt! Non. Fò m lanse batay sa paske fòk, si moun yo ap travay, yo panse yo gon ti kòb pansyon. E anpil nan konpayi sa yo konn sa yo fè, lè yo fin ranmase règ kòb konsa, epi apre yon ti tan ou wè konpayi, ou tande konpayi fè fayit, ou pa wè kote l fè ankò. Donk moun nan fè tout vi l ap travay, epi Nèg yo souse san malere yo. Nèg yo souse san yo, yo fin granmoun nan djòb la. W ap wè twa ka moun ki pase nan djòb sa yo, yo pa janm ka jwenn kòb pansyon yo. Kounye a m di fò m al antre nan ONA pou m al gade sa bagay la ye. Yonn nan premye bagay ki fè nèg yo goumen avè m, se lè m antre, m wè yo fè yon bagay ki rele kredi 50. Kredi 50 nan, m di ban m gade ki sa l ye. Nenpòt moun nan ONA, m vle yo demanti m. Lè m al gade sa kredi 50 nan ye, yo di ou menm ki, pa egzanp, ki nan klas mwayèn nan, si ou bezwen achte yon ti machin, ou gen dwa, kòmsi, lefèt ke w ap kotize nan ONA, ou fè demach ou nòmalman, y ap prete w a yon ti to pou pèmèt ou grandi. Lè m antre anndan lis moun ki prete kòb pou achte machin, m wè depite, m wè senatè, m wè mennaj prezidan, m wè kouzin prezidan, m wè, m di o. Se pa yon bagay yo fè pou ede moun ki pi fèb yo, m di bon, fòk m ale pi fon. Lè m rantre, ou di, men sa k pral gate zanmitay mwen avèk ekip Jovenel lan, yo di se Dimitri k voye m. Se lè n ap fè batay sa, epi Dimitri li menm li di, li fè yon tweet, li di li menm, li panse jan to enflasyon an ye la jodi a, il faut que yo ajiste salè moun yo, jan y ap di a, li menm li deja fè l kòm antreprenè. Misye fin fè pòs sa, epi kounye a, malerezman, se nan menm moman m pral dekouvri nan kredi, ti kredi yo di y ap bay klas mwayèn nan, mwen jwenn ekip Jovenel la rantre, yo peye yon konpayi lokasyon 800 milyon goud pou machin Jovenel te lwe nan kanpay. Repete sa w di a. Yo pa ka demanti m non. Ou konn sa k bèl la, yo pa ka demanti m. Lè m rantre nan kredi 50 nan, sa yo rele kredi 50 anndan ONA. Mwen jwenn yo pran 800 milyon goud yo peye yon konpayi lokasyon anndan peyi a. 800, yon premye 400 milyon, yon dezyèm 400 milyon pou machin Jovenel te lwe pandan 2 zan kanpay. Sa vle di wè tout kanpay la, se sou do ti malere malerèz ki nan faktori yo kòb sa pral peye. Lè m di nèg la, m envite direktè a, m di direktè a m pa konprann poukisa 800 milyon goud sa. Nou di kòb sa se pou ti malere malerèz, pou nèg ki nan klas mwayèn, ki nan ti djòb, moun k ap fè efò, ki pa gen gwo kòb pou y achte machin, pou n akonpanye yo, epi pou n antre, pou n fè tout dega sa. Lè m fini, m wè on pakèt lòt prè ankò. Alepòk, alepòk.